Sa k ap fèt la, kòman nou ye? Jodi a, m vle pale avè nou de sa yo rele egregò. E m pa konnen si nou konn sa k rele egregò la. Byen ke nou gen anpil mason ki pale de li, anpil nèg mistik ki pale de egregò. Men kisa ki egregò la? Egregò la se yon enèji ke li ye. Se yon enèji ke ki la e li ka aktive negatif, li ka aktive pozitif. Men li pa ka aktive tèt li. Sa se egregò la, li neut. Si nou konprann sa m ap di a. So, men sa k pase. Lè ke blan franse yo t al Ayiti, m va di kolon yo t al Ayiti, ebyen nèg sa yo, jisteman, yo t al ak pwòp egregò yo. Lè ke esklav yo ta pral revòlte, ebyen, yo te aktive egregò yo. So, se sa ke w ap remake, Ayiti gen anpil fòs ladan l. E majorite nan esklav sa yo ki te sòti nan diferan tribi an Afrik, yo te gen pwòp kwayans pa yo. E menm yo menm tou, se te yon egregò ke yo ye tou. Men se sa k fè m di sa, m pral rive sou ou menm. Ebyen, ou se yon èt egregorize ou menm. E youn nan rezon ki fè m rele w se yon èt egregorize, se paske jisteman, e ou se yon enèji. Ebyen, enèji sa ke w ye an, kòman ou aktive l jodi a? Èske ou aktive enèji sa pozitivman? Èske ou aktive l negativman? M ap pran yon egzanp ki trè senp. Gen anpil moun, ou leve maten, pa vre? Premye bagay ke w fè, w ap gade nouvèl negatif. W ap tande nouvèl, w ap tande Bob C, w ap tande moun sa yo k ap pale de bagay nouvèl negatif. Ebyen, ou aktive egregò sa a ki anndan w lan. Konsa, paske jisteman ou gentan aktive enèji sa a li menm, ebyen jodi a, se yon jou ki pral vrèman tris. Se yon jou paske jisteman gen move nouvèl, lari an bloke. Byen ke ou bezwen nouvèl lan vre wi. Men mwen menm, m pa eseye jisteman e fokis sou enèji sa a. M di w la, m ta prefere kòm jisteman yon moun ta di m, ey, pa al deyò a non, deyò a yon ti jan bloke. M di w la, byen ke jisteman, anfèt, oubyen si m ta pase, m ap pase nan yon lari, m tande l, m tande l nan menm, kòmsi kòmanse avèk enèji sa a. Paske youn nan bagay mwen di w, ou se yon egregò, ou se yon èt egregorize, paske jisteman, e ou se yon enèji. So jodi a, si jodi a ou leve, ebyen, jan ke w aktive fòs ki anndan w lan, enèji ki anndan w lan, ebyen se sa ke w, se sa ke egregò w lan li vin ba ou. Ok? Paske egregò w lan li menm, li pa konn byen, li pa konn mal. Men jisteman, egregò a chwazi sa ke w ba li an. Ou ba l negatif, li pran negatif la. Ou ba l pozitif, li pran pozitif la. Se sa k fè w ap remake Ayiti gen anpil egregò ladan li, ebyen li mande omwen fò n ta reyaktive egregò sa yo pozitivman. Paske anpil egregò sa yo byen fò fè sa yon sòt de rityèl. An di la, yon rityèl pou n ta kapab fè, pou n ta kapab omwen mande tout gwo espri yo, tout gwo nèg yo, mason yo, e nèg mistik yo, e ongan, an di la, tout nèt nèt, nèg ki etidye kabal, kabal yo, bagay sa yo. So jisteman pou yo kapab vini, pou n fè yon sòt de rityèl, pou n kapab omwen e mande dè fòs, dè zespri. Oubyen nou menm tou nou menm, fòs ki anndan nou nou menm, pou n aktive egregò sa yo ki te la pou fè di krim, pou fè di mal. Jiska prezan la, w ap remake Ayiti bloke. So basically, se sa m bezwen fè nou konnen jodi a. So jodi a, egregò ke ou ye a, kòman w aktive l jodi a? Èske w aktive l pozitivman? Èske w aktive l negativman? Paske solisyon an se nan men w ke l ye. Jan w aktive egregò w lan, se sa l ap ba ou. Ou leve le maten, w ap plenyen, enben egregò aktive sou plenyen. Enben ou di konsa jodi a se yon bon jou, enben egregò aktive sou yon bon jou. Se konsa ke l ye. Lè m leve le maten, w ap remake, m pa pote nouvèl pou nou sou Facebook ki pa pale de bagay nouvèl negatif. M ap pote nouvèl lanmou, nouvèl de pè. Se ka w ap remake, m ap toujou rete konsa lakay mwen paske sèlman ede egregò m toujou aktive pozitivman. Se yon chwa ke m fè. Ebyen, anpil nan nou, nou aktive egregò nou negativman. Epi n ap mande, nou toujou ap mande kòman fè vi m pa chanje. Ebyen, se ou menm, se yon chwa ke w fè. Ebyen, enkonsyaman palan, ou aktive egregò la san ke w pa konnen, ou aktive enèji sa san w pa konnen. Men jodi a, si ke w pa t konnen jodi a, ban m fè nou konnen. Si ke w pa t konnen sa, ebyen, dezaktive enèji negatif sa li menm, ebyen, reyaktive l pozitivman. Ok? Ebyen, kou w fè sa frè pa m, sè pa m, w ap remake vi w ap chanje. W ap leve, menm ke w ta gen pwoblèm, men pou menm pwoblèm nan, omwen, li p ap rete, li pa la pou l rete. Paske pa gon pwoblèm ki vini pou l rete. Li gon jou pou l ale. Li gon dat ekspirasyon kanmenm. So, aktive egregò ki anndan w lan. Negatif e pozitivman, epi w ap remake vi w ap chanje. Mèsi, pòte nou byen, pase yon bòn jounen, ok? Bye bye.